Monchè mesye, mesye nan Brezil menn. Pa konn sa pou fè, si pou moute, si pou desann nan yon peyi menn. Lakay ou, Ayiti, moun nan pè sòti pou yo pa kidnape l. Li pè sòti pou yo pa tire l. Lè yon peyi menn, ou ta renmen sòti gou jodi samdi a ou pran ti plezi w. Tande yon maladi kowona, kowona menn ki sòti pou l sakaje n. Kisa pou nou fè nan peyi sa menn? Jodi samdi a la m pa wè sa m ta fè sa, si pou m moute, si pou m desann la non menn. Sa m ta fè la? M gen yon patnè la, pito m prefere rele l menn. Nou t al bwè de byè ansanm nan yon ti ba, m pa konn si ba yo ouvri menn. Eseye rele misye m wè. Telefòn nan ap sone, misye pa pran. Kot misye genlè ye la? Men misye apèl la. Men nan! Sa k ap fèt zanmi m? Monchè m devan lakay la la menn. M pa wè sa pou m fè si pou m desann si pou m moute la menn. M pa konnen menn kote w ye la nou ta vin pou nou ta bwè yon de byè ansanm menn. E pou kont mwen m santi m raz wi menn. Wap ebyen map tann ou menn. Map tann ou. Pa gen danje. Ya. Ok. M prèske rive frè m. M prèske rive ou pa bezwen fatige w. Ou pa bezwen fatige w. M ap rive sou ou kounye a ok pa gen pwoblèm. Atis pa m sak pase? Oh sa gen la ou konnen kore l ye. Nan Brezil frè, bagay kowona ye frè. Kote mask la lò mwen m pa yon bagay m pa renmen mete frè. Monchè depi m devan pòt mwen lakay la la m pa itilize bagay sa yo. Yo men Ayiti a menm anpil pwoblèm menn. Gason y ap kidnape moun. Ou pa ka, ou pè pou sòti pou kidnape. Pou sa m rele w la menn. Ou tande bagay sa tou? Oh, ou pè pou sòti pou yo pa kidnape w. Ou pè pou sòti pou yo pa fiziye w. Ou nan yon peyi ou ta renmen sòti, ou pa konn sa te rele kidnapin nan, ou ta renmen sòti vrèman bon men ou tande yon afè kowona k ap sakaje w menn. Kowona vrèman dwòl wi nan. Bagay la dwòl menn. Mwen m rele w. Anpil, anpil bagay fèmen, anpil bagay fèmen. Aprè sa, yon kont. Mwen m rele w, m pa jwenn ou. Monchè yon kont m sot peye pou yon ti fanm fè la menn. Li. Mouche bay yo, se konsa bay yo ye, ou konn sa m di w la. Se peye kont wi zo. Mouche, e pa anpil non men, men, peye pou li, ou konprann. Ayiti ou konnen, bon, pou fè kontra moun nan ou bezwen gen moun nan nan men w ou pa ka pa. E ok, men m ka ba w, m ka ba w yon konsèy antanke frè. E pa byè nou pral bwè ansanm, vye byè nou pral bwè ansanm. Èske m ka ba w, èske m ka ba w yon konsèy? Ya, pa gen pwoblèm non. Ou konnen men, Jan bagay yo ye nan Brezil, bagay yo pa osi fasil. Epi pou fanmi w fè jan l konnen l voye w nan Brezil epi pou e bil w ap vin peye pou fanmi m zanmi. Sa misye ap di m la mesye? Non, m ba w yon konsèy. Nan vi prive m. A monchè men bagay yo pa konsa menm. M pa antre nan vi prive w. Ou rele m pou nou vin bwè de byè pou nou pataje ide men se konsa w ap vin antre nan vi prive m. M ba w yon konsèy antanke zanmi. Sa se konsèy li ye la? Bon, si w vle tande. Ou fè gen ti fanm mwen ou vle m pèdi l monchè. Si w vle tande, ok, si w vle tande. A monchè, monchè, m ale monchè.